Nombres, chapitre 15, verset 37. Nonb, chapit 15, vèsè 37, a kontinye. Seyè a, aba Ya pale ak Moyiz, li di l konsa: Pale ak moun pèp Izrayèl yo, w a di yo pou mwen, se pou yo toujou mete ponpon sou woulèt rad yo. Se pou yo toujou mete ponpon sou woulèt rad yo. Se pou yo pase kòdon ble nan chak ponpon. Se pou yo pase kòdon ble nan chak ponpon, nan chak ponpon. Ponpon an se franj Izrayèl. Se pou nou toujou fè sa de pitit an pitit. Alelouya. Èske nou toujou ap peple? Èske nou toujou ap fè pitit? Wi. Donk nou pa ka kase kontra konsa. Vèsè 39. Chak fwa na wè ponpon sa yo, chak fwa na wè franj sa yo, sa va fè nou chonje tout sa Seyè a te ban nou lòd fè pou nou ka fè yo. Konsa nou p ap pèdi tèt nou, nou p ap vire do ban mwen pou nou swiv pwòp lide pa nou ak pwòp dezi pa nou. Ponpon yo, sètadi franj yo, va fè nou chonje tout lòd mwen te ban nou pou nou ka swiv yo, pou nou ka viv apa nèt pou mwen, pou mwen menm ki Bondye nou an, ki Aba Ya nou an. Se mwen menm ki Seyè a, Bondye nou an, Elowe nou an, Aba Ya nou an. Se mwen menm ki te fè nou sòti kite peyi Lejip la, pou m te ka Bondye nou. Se mwen menm ki Senyè a, Bondye nou an. Chalòm Izrayèl. Eli. Shalom.